Poze, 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 poze. Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou. Men nou la, e Sen Kristoval. Men teleferiko a la. Men li. Nou vin monte la. Men li, men li, men li. A nou gen Pipo. Atis Pipo nou. E nou gen lòt patnè ankò. Ya ansanm avè nou la, nou poze, poze, poze. Nou a Santiago de Chile. Nou poze nou. A nou bèl ti kote la. Nou Sen Kristoval. E zòn Tobalava, e la nou ye la. Moun ki konn Tobalava. Alò nou vin gade yon bagay la. Men yo, men bagay yo, men yo. Men yo. La trè bèl, la trè bèl. E? Men li, men estasyon an, men estasyon an. Teleferiko an, men estasyon an, la nou estasyon la. Men estasyon an. Nou wè kay la. Men li. Wi. Non. Ah, chalè a rèd. Chris la, sa k ka fèt la ankò, man? Fò m retounen sal. Chè nou poze, man, ou konnen. Pwoblèm ki genyen la, se sèl dlo nou pa ka jwenn nan zòn nan egzakteman. Malgre sa, baz pa m, mwen te envite w pou n te jodi a la, pou n te vin pran yon ti plezi jodi 18 fèt Chili a, pou n te vin pran yon ti plezi nan teleferik. Malgre nou pa jwenn li, kòman pou n moute? Kòman w wè anbyans yo te ye? Monchè, lye a se yon lye ki ekstrèmeman enpòtan, ki t ap rantre anpil kòb si ke te gen tèt ansanm e pa ke maladi a ki te pèmèt divize tout moun. Se sèl polis ou wè la prèske ki t ap fete. Monchè, anpil kòb t ap rantre nan atizana, bèl ti chapo, epi tou lajan nan pòch pa t ap rete. Bon, nou vin ak pòch nou djenn la, atis la, monchè. N ap tounen ak ti kòb nou lakay nou. Imajine w vrèman vre, kòm nou pa jwenn teleferik pou n monte, nou sot pran mòn nan apye. Monchè, gen teleferik, monchè, bon, men teleferik la. Nou pa jwenn li. Non, li pa fonksyone, sa pou n fè? Nou pa jwenn li. Si nou pa jwenn li, sèke pa gen. Vrèman vre, li la, men pa li, men l anlè a, se vre. Men si l pa fonksyone, nou pa jwenn li. Li deplase. Bon, nou sot pran, ok, ann pale bagay nòmal. Ok, nou sot pran mòn nan apye, nou moute chak kote nou pase, nou vizite anpil palkè anlè a. Chak kote nou pase, yo di nou la fèmen, nou pa ka moute. Bon, ti kote n rive a, kòman ou wè l frè m? Monchè, pa mwayen kote nou pase, vrèman, lye kote nou sot vizite a, li vrèman enpòtan e bèl tou. Malerezman tou, nou pa pran videyo, ou konprann? E ti spò a nou fè a tou, yo pran pwoblèm tou, paske fò nou fè spò, ou konprann? E pa mwen sèl moute teleferik la ki t ap vrèman enterese nou, men ti sòti nou fè a tou, paske lè nou defoule kò a tou, vrèman enpòtan. Monchè, si nou te ka, si se ta wikenn nou te kapab vini fè yon ti vizit, men pa sèl teleferik la k t ap enterese nou, li t ap vrèman enpòtan. Wi, nou pa t pati pou nou te. Teleferik la. Nou te pati pou teleferik la. Nou pa t pati pou nou te pran wout la a pye. Kòm nou pran li, nou fè ti egzèsis la. Li bon toujou. Men, imajine ou, si tout fwa nou te parèt, nou te jwenn li tou, kòm mwen menm mwen gentan moute l deja, mwen gentan konnen kòman li ye, men ou menm ki poko moute l deja, m wè l ta vrèman vre, ou pa dekouraje. Vrèman vre, premye fwa ou vin la, ou pa jwenn teleferik la pou moute, vrèman vre l pa an fonksyon, tout bagay yo fo bloke la pa rapò de epidemi an. Just nou pa k nou pap janm dekouraje. Si a nenpòt ki lè li ta an fonksyon la, m ap toujou envite nou, ni ou menm ni lòt frè Berthony, pou nou toujou akonpanye pou nou vin bò isit lan. Lè sa w ap wè, lè w te vin premye fwa, se pa toujou e pa an ven w te vini. Non, n ap disponib pou sa, monchè patnè pa m. Bon, jiska prezan nou pa vini an ven, men m panse ke si m ap panse de peyi m tou, tankou lè w ap prale Sitadèl, ou t ap jwenn cheval pou monte, sa vle di ke se yon lye, anpil feeling. Yon lye touristik konsa. Yon lye touristik, anpil feeling. Ou t ap jwenn cheval ou monte, oubyen kamyonèt, bagay sa yo. Ou t ap jwenn banbou nan tout wout la, men nou pa jwenn li isit la. E pa gen l pa gen l non, men akoz de maladi a. Akoz de maladi a k ap fè sa li te Non sèlman tou, e maladi a se youn, men isit la manke se pa yon lye tankou banbòch li ye. Tankou w ka wè moun yo plis ap banboche sou yon lè yo lakay yo, men yon lye konsa w t ap difisil. Wè sa m di w la, ou t ap difisil pou ta jwenn li, a nenpòt ki lè w t ap wè karabinye la debake la, vin arete yo. Men m konprann sa w di a, men etan done ke kòm yon fèt patri, fèt drapo, men si n ap kote nou pa sòti tou, lakay nou, fèt drapo, tout lari a se drapo w t ap jwenn dirèkteman, tout moun ti drapo, ti drapo, w ap vann sa, ti chapo, anba pye mòn nan la, ou t ap jwenn anpil moun. Kote n sot pase a, nou t ap jwenn anpil bèl ti bagay achte. Men ou konnen, tout peyi pa ka menm, e sa fè lakay rete lakay, nou p ap janm bliye lakay malgre, bon mwen menm m kapab di sa tou, politisyen peyi nou yo ap maltrete peyi a, kraze peyi a pak an pak. Men nou p ap de janm dekouraje nou menm jèn ki deyò, fò nou toujou panse a peyi nou. Pou le moman la nou gen dwa di nou pa pral nan peyi nou pou jan bagay la ye, men a nenpòt ki lè nou ta gen yon ti kòb nan men nou, fò n al nan peyi nou, nou pa ka pou dwa abandone peyi a. Non, lakay deja lakay monchè baz. Lakay monchè, fò n al lakay, tout lakay toujou rele lakay. Lakay deja lakay monchè. Lakay tou, ou konprann? Lakay nou te pran nesans monchè, nou pa ka bliye lakay man. Ebyen, nou pap rete non paske nou deyò depi maten, nou sot fè anpil mache la, fò n degaje nou n al pran tren pou n al lakay nou. Ebyen, dakò frè m. M swete Bondye beni nou. Nou pase yon bon apremidi.